Pi bèl feeling ki gen nan Sendomeng se lè w ap plimen bouzen nan fènwa. Anmwey! Anmwey! Kraze. Fanm nan nèk parèt la fap. Epi w ap ting, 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 epi w di cheri, ban m yon ti bakchat. Epi l ba w yon ti bakchat fap, li griyen bounda l sou ou. Epi menm kote a pandan w ap pang, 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 w ap bay tap epi w fè blòdè w l yon siy. Konn gen nenpòt 3, 4 blòdè dèyè w. Ou menm fè 5. Epi w ap ping, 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 epi w retire bra, fap. Epi w fè blòdè w yon siy. Li antre, fap. Epi blòdè a konekte. Anmwey! Epi l la. Nenpòt nou 5 plimen konsa, li pa wè. Epi lè l ap pran bra, chè ou dire anpil wi. Epi menm kote w ye a, ou ka pale ka w ap di a, manmi ou konnen. Lè sa w al di pawòl la sou do li, li di pou l pa met nan tèt li se yon lòt moun ki la. Ou konnen manmi, nou gen andirans. Anmwey! Epi lòt vagabon menm se ping, ping, epi kon l fini, li fè lòt la yon siy. Epi li menm kote l fin rale a, fap, lòt la ankò l mete yon echanj. Kraze. Plizyè bwa nan yon sèl tou. Nya m konn gen moun k ap gad videyo a la k ap di mezanmi, mizè manman m sa. Dechantè pale wi. Retounen nan kòk ou tande.